Souvan fwa lè m ap tande sitwayen fransè sa ki rele Meunier ap pale, se kòmsi m ta ka di w Ayiti pa peyi foutbòl. Pou li menm, jan l pale se kòmsi Ayiti pa peyi foutbòl. Se kòmsi Ayisyen pa konn anyen nan foutbòl menm, Ayisyen pa menm gade Ayisyen pa konn gad foutbòl. Se kòmsi m ta ka di w la FIFA kwaze avèk yon sovè epi li voye l bay Ayiti epi tou sovè a vin fè Ayiti dekouvri sa yo rele foutbòl, li vin fè Ayiti goute sa yo rele mondyal. Se konsa m konprann Meunier souvan fwa nan sa l ap di yo. Men se dirijan nou yo ki fè sa wi. Dirijan yo, sa k ap dirije peyi a plis moun yo mete anndan komite federasyon foutbòl ayisyèn nan. Se nou ki fè sa wi. Wi. Paske gen anpil, gen peyi m wè ki patisipe nan mondyal la la, yo pa peyi foutbòl pase nou non. Ann pran pa egzanp, peyi sa yo rele Ouzbekistan. Sa peyi foutbòl pase Ayiti? 1. Sa vle di si m ap triye, m ap jwenn plis jwè foutbòl nan peyi sa ki Ayiti? Non, mesye, pa fè sa. Imajine w li gen ladan l yon defansè k ap jwe nan Manchester City. Sa vle di nou pa ta ka gen yon jwè k ap jwe nan Manchester City tou? Nou pa ta ka gen yon jwè k ap jwe nan Barcelone, nan Real de Madrid, nan Liverpool, nou pa ta ka genyen l? An nou pa ta ka gen yon jwè sa nan gran peyi an Ewòp sa yo? Men pou otan li menm peyi sa a, li gen yon jwè k ap jwe nan Manchester City. Dabò li t ap jwe nan Lens an Frans, kounye a l ap jwe nan Manchester City. Sa vle di peyi sa a peyi foutbòl pase nou. Imajine w, Sendomeng bay yon grenn jwè nan Real de Madrid. Hein? Mariano Diaz. Imajine w, sa vle di nou pa ta ka jwenn yon grenn jwè k ap jwe nan Real de Madrid tou. Menm jan nou souvan tande, pa souvan se yon reyalite, menm si Brezil gen de resous ki te gentan pèmèt li devlope, lè nou pran pa egzanp kafe, men yo di w foutbòl se youn nan spò ki jwe fò nan devlopman Brezil. Sa vle di, lè n di l pou Brezil konsa, nou pa ta ka di pou Ayiti. Haïti est en train de se développer grâce au football, sa vle di nou pa ta ka di sa pou Ayiti. Men n pa gen dirijan. Moun ki nan tèt federasyon yo petèt yo pa gen santiman lòt peyi sa yo genyen. Tout prezidan n genyen yo, se vre pa prezidan k pral pèmèt ke foutbòl devlope nan peyi a. Men dirijan yo, lè yo byen mete estrikti nan peyi a, mete bon sekirite nan peyi a, kounye a la moun ki nan tèt yo t ap gen santiman, moun ki nan federasyon ayisyèn foutbòl t ap gen santiman, epi tou peyi a t ap devlope gras o foutbòl. Nou te ka di sa. Haïti est en train de se développer grâce au football. Nou te ka di sa pou Ayiti. Nou te ka di sa. Imajine, ann pran pa egzanp, tankou gen yon grenn jwè k ap jwe nan Kolonbi, nimewo 6 la, misye rele Richard Rios. Misye, Richard Rios, wi. Misye ap jwe nan Kolonbi. Li t ap jwe nan Palmeiras, m kwè. Kounye a l ap jwe nan ekip Benfica a. Ou konn ki jwè misye te ye? Misye yon jwè lari li te ye, wi. Fristal misye te konn ap jwe nan lari, fristal, moun k ap jwe nan koridò, moun k ap jwe nan lari. E sa misye te konn fè, wi. Yo tèlman wè misye bon, epi tou rapidman Palmeiras pran epi tou wè Kolonbi gentan seleksyone l. E an 2023, wi, misye kòmanse jwe pou Kolonbi. On bèl grenn jwè, wi, li ye. Sa vle di, lè w pran chanpyona fristal sa, kòmsi moun k ap jwe nan lari, nan ti koridò yo, ki twòp diferans ki gen avèk mesye k ap jwe ti kanbè nan Ayiti yo, ti kan yo Ayiti? Hein? Di m, ki twòp diferans ki genyen? Sa vle di tankou tout mesye sa yo k ap jwe ti kan Ayiti yo, nou pa ta ka gen plizyè ladan yo k ap devlope aletranje? Hein? Nou pa ta ka gen plizyè ladan yo? Ou konn ki valè jèn ki te bay foutbòl anpil enpòtans nan vi yo Ayiti men ki echwe? Sa k fè sa? Nou pa gen dirijan pou nou devlope nan foutbòl. E m garanti w gen de jwè ki te di, mwen menm m ap jwe foutbòl, rèv mwen se pou m jwe aletranje, se pou m jwe nan youn nan 5 gran chanpyona ewopeyen sa yo. Si yo te gen peyi vre, si yo te gen dirijan, rèv yo t ap reyalize paske yo konn jwe foutbòl vre. Yo konn jwe foutbòl vre, men malerezman yo di pawòl la men l pa ka konkretize sa k fè sa paske pa gen dirijan. Yo kòmanse jwe epi tou men yo pa ka devlope. Gen anpil jwè ou wè ki di w mwen menm avèk talan Bondye bon mwen plis sakrifis m ap fè de jou an jou m ap jwe nan youn nan 5 gran chanpyona ewopeyen sa yo. Li te kapab vre, li te kapab men pa gen dirijan. Pa gen dirijan. Mwen menm m ap di sa ou ka pa dakò l Ayiti s on peyi foutbòl li ye. Nou gon feblès dirijan. Nou anemi dirijan. Se sa n genyen, men Ayiti s on peyi foutbòl li ye. Lè m ap tande Meunier, se kòmsi m ta ka di w, e se Meunier ki fè n vin konn sa yo rele foutbòl. Se Minie k vin fè nou konn sa yo rele gou koup di mond. Se kòmsi nou pa konn ba, menm nan televizyon kòmsi pou Minie nou pa konn gad bagay sa. Poutan Ayiti se yon peyi foutbòl li ye. Kite swadizan ke dirijan yo ta di ok, nou pa gen pwoblèm, n ap konstwi kèk stad, antre parantèz, menm si m ka di l enposib, antre parantèz, bon m di difisil, antre parantèz difisil, paske m pa kwè y ap janm fè l vre, pou m pa di enposib. Oubyen n ap konstwi kèk pak ki reprezantab kote n ka resevwa yon match amikal nan men yon peyi k ap sot nan yon lòt kote, nan men yon lòt peyi. Nou ka resevwa l ladan l menm si n poko gen stad. Nou ka resevwa l ladan l. Epi tou ta di y ap met sekirite nan peyi a. Pou lè Violette ap soti kote nan zòn kote l soti a, pou lè l pral Okap pou l pa gen pwoblèm. Pou lè Baltimore ap soti nan ciudad oubyen nan vil kote l soti a pou l pral nan lòt vil pou l pa gen pwoblèm. Pou lè Kapwa, AS Kapwa ap soti kote l soti a, lè l pral nan lòt kote pou l pa gen pwoblèm. Y ap nan met sekirite. Epi tou moun ki nan komite federasyon yo gen santiman. Kès ki t ap ka kenbe Ayiti? Kès ki t ap ka kenbe Ayiti? E n t ap gen plizyè jwè k ap devlope nan gran peyi sa yo, nan gran klèb sa yo. Men domaj, se sa k fè Meunier konprann nou jan l konprann nou an. Men m pa ka di mesaj m fè pase a pral leve konsyans yo, pral soulve konsyans yo, paske gen moun ki pale pi byen pase m. Gen moun ki fè vi yo ap pale de peyi an, e pa anfèt e pa ti mwen menm ki vini la epi tou pral panse ke sa m pral di a la pral chanje bagay yo. Non, e pa vre. Men sòf ke m ap di nou, m ap fè nou konnen ke Ayiti se yon peyi foutbòl. Se paske pa gen estrikti, pa gen èd, pa gen sipò, pa gen franchiz ki fè w wè nou nan eta nou ye a. Men Ayiti se yon peyi foutbòl. Make sa m di a. Si ou wè tout sa wè m di yo la, yo te mete yo sou dispozisyon peyi a, an dispozisyon pou peyi a,